Alo tout moun, mwen se Florence Lindor, Royal Master, Royal Leaders Club member nan konpayi Atomy. Se yon reyèl plezi pou mwen pou m kapab pral pataje plan de konpansasyon Atomy an, kote nou kapab konprann kisa Atomy an ye e kisa Atomy kapab ofri nou. Ok, plan de konpansasyon Atomy an se yon plan ekstraòdinè. E nou gen konpayi an ki distribye de pwodui an liy, e fondatè konpayi sa a rele Hae-Gil Park. Mesye Hae-Gil Park se li menm ki fonde konpayi an. E konpayi an nan mond lan depi 11 an, ok, 11 an d'existence, epi li genyen plis de 1 milya pwent 7 de dola, milya de dola an vant. E 70 pousan revni Atomy an, 70 pousan li pataje l avèk manm yo. Se yon konpayi ekstraòdinè. Yo kenbe sèlman 30 pousan, 30 pousan pou yo menm, ok, pou fonksyone konpayi an, e 70 pousan al pou manm yo. E se yon konpayi ki pa genyen dèt ditou. Ok, li pa dwe labank, li pa gen zewo dèt, ok. E li genyen plis de 29 milyon de pèsòn ladan. Ok, se yon konpayi ekstraòdinè, pandan 11 an li gentan gen 29 milyon de manm e plis de 450 pwodui ki nan website konpayi sa. E kisa ke Atomy distribye? Li distribye des produits de première nécessité. Ok, so nou pral gen osi d'autres produits e à la longue. E trè byento n ap gen yon website ki pral rele Azamall, ki pral konekte avèk website Atomy an, kote ke nou kapab gen d'autres produits kankou rad, soulye, furniture e tant d'autres produits e sèvis ke nou pral gen nan konpayi Atomy an. Ok, Atomy pou le moman distribye de 5 kategori de pwodui, pwodui de sante, pwodui de bote, swen pèsonèl e kèlke pwodui de nouriti. E pwodui yo fòmidab. Nou gen de pwodui a de grande valeur e a de pri rezonab. Nou gen Imoim nan ki se nimewo 1 sipleman ke nou gen nan Atomy ki ede moun avèk sante yo. E sante se nimewo 1 nan vi a, paske san sante w, ou p ap kapab gen yon vi ki adekwat. Ok? So, sante w se yon richès ke l ye. E nou gen pwodui, nou gen pat, nou gen pwodui de bote, nou genyen bwòs dan, kafe, soap, savon pou lave men w, antimikwòb, vitamin C, omega 3, pwobyotik, ok? E nou genyen savon pou fè vesèl, pou fè lesiv. So, anfen, nou gen yon varyete de pwodui e ke lè w monte sou sit la, e w ap kapab wè yon varyete de pwodui, swen pèsonèl, e savon pou benyen, nou gen osi de chodyè tou ki vrèman fèt de kalite siperyè. E lè w kòmanse sèvi a pwodui yo, w ap kapab fè pwòp eksperyans ou, e ou pral tonbe damou pou pwodui yo, e osi lè w kòmanse sèvi a pwodui yo epi w ap pataje pwodui yo avèk tout moun, ebyen se konsa e ke w ap kapab vin gen de revni rezidyèl nan konpayi Atomy an. Ok, so nou gen, alò, nou gen shampoo tou, nou gen Kotex, nou gen shampoo pou cuir chevelu ki genyen kap ladan. Ok, se de gan, tout sa yo se de pwodui ke nou sèvi avèk yo de chak jou, ok? E eponj, pay de fer e tout sa, men de kalite siperyè, ok? Nou te pale de laundry detergent, nou te pale de dish detergent tou. E, kòm nou di w, ekselan kalite, ekselan pri. Ok, konpayi Atomy an se yon konpayi de distribisyon li ye. Alò nou konekte dirèkteman avèk Atomy, pa genyen sa nou rele middleman, pa gen. raketè nan mitan ki pou vin fè pwodui a chè, nou pran l dirèkteman nan konpayi Atomy an. E pwodui yo soti nan Kore di Sid, e nou gen de laboratwa trè sofistike ki fè pwodui yo a baz de plant, ok. E KAERI se Korean Atomic Energy Research Institute ki vrèman fè rechèch e ki vrèman ansanm avèk Kolmar ki mete ansanm ki fè pwodui nou yo. E nou gen tan dot pwodui ki fèt nan lòt peyi tou, kankou lwil zaboka soti de Meksik, nou gen tan dot, nou gen kòmsi pwav la ki soti nan Cambodia, ou konprann? So, sa yo rele yo GSGS, Global Sourcing, Global Sales, ok? E alò, Atomy pran pwodui ki nan plizyè peyi, pwodui ki pli sofistike nan peyi a, se li menm ke l pran, ke l mete nan website la. Kèlkeswa pwodui ki gen sou website Atomy an, se de pwodui ki pase plizyè tès kote ke yo, fò l 99 pousan a 100 pousan pase tout tès yo avan menm yo mete l sou website Atomy an. Ok, Atomy se yon konpayi global ke l ye, se yon marketing global kote ke li entènasyonal, li nan plizyè peyi, Etazini, Kanada, Turki, End, Lachin, e nou gen plizyè lòt peyi tou kote ou kapab anrejistre moun kouwè Brezil, Chili, Pewou, Ajantin, Gwatemala, lòt peyi sa yo kapab enskri moun ladan yo, men yo poko vrèman ofisyèlman ouvri. E nou gen Lafrans ki ouvri tou anba UK, Wayòm Ini, gen 27 peyi nan Ewop la ki deja ouvri deja. So mezanmi pran privilèj, pran opòtinite pou nou kapab elaji teritwa nou, pou nou kapab mete moun toupatou. Paske avèk yon sèl ID, ou kapab fè biznis nan tout mond lan. Avèk yon sèl nimewo idantite ke w pran nan Atomy, ou kapab fè biznis lan partou dans le monde kote Atomy ye. Ok, enskripsyon an son ekselan plan dafè, enskripsyon an gratwi, ou pa gen okenn frè mansyèl, anyèl pou ou pa peye pou website, pou sit entènèt la, pa gen okenn kapital ke yo mande ou pou kapab kòmanse biznis Atomy sa. Se yon sistèm binè ke Atomy ye, ok? Menm jan w gen de pye militè, ou gen yon pye dwat, ou gen yon pye goch, ou pa ka kanpe sou yon sèl pye pou lontan, ou pa ka kouri sou yon sèl pye, ok? So ou bezwen tou lè de pye w pou fonksyone. Enben Atomy pa diferan, se de liy, yon liy dwat, yon liy goch, ok? Epi, kijan ou sitiye moun yo, ou mete moun yo youn anba lòt nan liy dwat ou, youn anba lòt nan liy goch ou. E ou menm, ou kapab itilize ID number w la de fwa pou w kapab sponsorize de premye moun yo, youn agoch, youn adwat ou. Men, rès moun yo, si w ap mete yon twazyèm moun, w ap pran ID moun, dènye moun ki nan dwat ou a, oubyen ID dènye moun ki nan goch ou a, pou w kapab mete moun yo youn anba lòt, youn anba lòt. Pa louvri, pa fè erè sa a pou w ap ouvri pye yon lòt moun. Paske se yon sistèm binè, si ke ou mete moun youn anba lòt, enben yon moun ki pran de, ou mete customer, business partner a menm jan, e si yon moun bezwen fè biznis lan, ok, li bezwen vin fè biznis lan, li menm, se li menm ki pou louvri, mete dezyèm liy li an, paske ou menm ou gentan ap bati yon liy anba l, ebyen moun sa ki bezwen fè biznis lan, se li k pou ouvri pye l pou l met dezyèm liy moun nan. Sa se yon konsèy salitè, yon konsèy ekstraòdinè pou pa louvri pye business partner w. Se business partner a ki pou louvri pye l pou l fè dezyèm liy. Ok? So, marketing global la, sa vle di ou gen dwa Etazini epi ou gen business partner ki o Meksik, ki o Kanada, ki Lachin, ki o Filipin, ki an Kolonbi, ki an Meksik, ki o Meksik. So, sa vle di ou menm ki anlè a, ou gen dwa gen business partner toupatou. Lafrans, kèlkeswa kote nan peyi mond lan. Ok. So, kijan ke Atomy fonksyone? Tout pwodui ke w ap achte yo, yo gen de pwen sou yo. Ok, kòm nou wè Imohim nan, li gen 54 600 PV, e Absolute la gen 130 000 PV, e Red Ginseng nan gen 40 000 PV. So, gen anpil zewo ke Atomy mete, se paske currency Kore di Sid la, 1 dola ameriken egal a 1000 dola nan peyi yo, se sa k fè yo mete yon pakèt zewo, ou konprann? So, e pwen pèsonèl ou nan Atomy pa janm ekspire, ok? Li sèlman kalifye w, men pwen de goch, pwen de dwat yo, lè moun yo konsome, se pwen sa yo ki pou balanse, ki pou ba w yon revni nan Atomy, ok? So, lè moun yo konsome, ebyen, pwen sa yo, Atomy peye w yo, e se konsa Atomy reminere w nan konpayi an. Men pwen pèsonèl ou, yo pa peye w sou pwen pèsonèl ou, yo peye w sou pwen de gwoup. Ok, nou gen yon opòtinite ki egal, ok? 50 000 dola pa mwa ki se limit lan, men li pa defini, li pa definitif, ok? E se yon travay dekip tou, ou pa ka fè Atomy pou kont ou. Fò gen yon ekip ansanm avèk ou pou nou travay ansanm, epi pou nou kapab fonksyone, pou nou kapab konstwi biznis la ansanm e avanse ansanm. Ok? Nan sistèm de pèman nan lòt antrepriz yo, se toujou moun anlè yo ki fè lajan, pifò lajan nan lòt konpayi yo. Epi moun anba yo menm, yo gen yon ti tchotcho pou yo pataje antre yo. Se sa k fè anpil moun pa bay valè a network marketing, yo toujou panse ke se yon biznis koken e ki fè e ke yo pa pral reyalize anyen, yo pa wè tèt yo nan network marketing. But men, e Atomy li menm li chanje bagay yo, ok, li gen yon sistèm de revni, e sistèm de revni ke Atomy genyen, ou kapab kòmanse a 60 dola le jou e jiska 1200 dola pa jou, ok? E surplus, gon plafon à ne pas dépasser, e surplus la, li ale nan mas popilasyon moun k ap fè biznis la ansanm avèk ou, ok? So, sa pa vle di ke ou menm ki anlè, se ou k ap fè tout lajan, men nou tout, tout moun kè yo kontan paske surplus la, li ale anba, tout moun ap fè kòb nan Atomy. So, Atomy chanje istwa network marketing e li chanje bagay yo, ok? Nan komisyon jounalyè, kòm nou di w, ou kapab kòmanse a 60 dola pa jou jiska 1200 dola pa jou nan komisyon jounalyè. Oh, kòm nou di w deja, Atomy se yon revni rezidyèl, kote ke ou gen fakti ke w ap peye chak mwa lakay ou, yo rezidyèl, men poukisa e ke w pa rantre nan konpayi Atomy an pou kapab kreye yon revni rezidyèl, kote ke pou kapab peye fakti w avèk plis de fasilite, ok? Youn nan pi gwo benefis ke w genyen nan Atomy, se ke lè w ap fè Atomy, se yon eritaj ke w ap konstwi. Pitit ou, pitit pitit ou, jenerasyon pa w la, pitit ou, pitit pitit ou, twa jenerasyon kapab jwi de akawont Atomy an. Ok, Atomy peye de fason, mezanmi, tande byen. Komisyon jounalyè epi bonus de mastership yo, ok? So komisyon jounalyè, ou kapab fè chèk chak jou nan Atomy, sa depan de ou, ok? Atomy vle pou peye, alò, ta renmen peye yo chak jou, alò, eksepte dimanch, du lundi au samedi, ok? E bonus de mastership yo, son lòt, se 20% de bonus de mastership de fwa pa mwa. Men komisyon jounalyè la, se 44% li ye, e se kote ke Atomy ap peye w chak jou nan komisyon jounalyè la, e bonus lan se de fwa pa mwa. Se de diferan lajan ke w kapab fè nan Atomy. Ok, so, kòm m t ap di w, Komisyon jeneral la, 44 pousan ke Atomy met sou tab la pou ou, pa inyore pati sa, paske se tou pi fò biznis Atomy an li chita la a, nan komisyon jeneral, komisyon jounalyè ki se 44 pousan. Pa kite lajan sa sou tab Atomy. Ok? So, lè e ke, alò, kalifikasyon, gen kat kalifikasyon pèsonèl nan Atomy, ok? Sou account ou, e ou kapab vin yon ajan, 300 000 PV, ok, ou vin yon ajan, ebyen, lè e ke ou gen 300 000 PV sou tèt ou, ou vin yon ajan, epi gwoup goch ou, gwoup dwat ou gen jenere 300 000 PV an total, ebyen, w ap kapab fè 60 dola, ok? Lè ou akimile 700 000 PV sou tèt ou, ok, ou vin yon ajan espesyal, epi lè gwoup dwat ou, gwoup goch ou jenere 700 000 PV osi, ebyen, ou kapab fè 120 dola pou jounen an. Ou vle fè l chak jou, sa depan de ou. Lè e ke ou menm ou akimile 1 500 000 PV sou account pèsonèl ou, ou vin yon dealer. Ok? Epi lè gwoup dwat ou, gwoup goch ou ap, an total jenere 1,5 a goch, 1 500 000 PV a dwat, ebyen, ou kapab fè 240 dola kòm komisyon pou jounen an. Ok? Ou fè sa chak jou avèk ekip ou, w ap touche 240 dola pa jou. Ok? Kounye a, lè w rive a 2 400 000 PV sou pèsonèl ou, ebyen, se sa sèlman konpayi an mande w pou kalifye pou lavi, mezanmi. Kalifikasyon pou lavi, 2 400 000 PV. Se sa sèlman ou bezwen. Men, pa bliye ke menm lè w fin rive a 2,4 milyon PV a, fò w toujou achte yon pwodui pa ane pou maintenance account lan, pou mentni account lan, ou bezwen mete yon pwodui minimòm lè w fin rive a 2,4 milyon PV, ou bezwen, kèlkeswa PV ki sou tèt ou, chak ane ou sipoze mete minimòm yon pwodui pa ane. Menm lè se pwodui ki pi bon mache a, ou achte yon pake pay de fè pou 3 dola, oubyen yon savon pou lave men w pou 3 dola 50, ebyen, sa ap mentni account ou pou yon lòt ane ankò. Ok? Chak ane, sonje byen, mete yon pwodui minimòm sou tèt ou. Men, toutotan ou poko rive a 2,4 milyon PV, ebyen, ou kapab akimile PV ou, paske pwen pèsonèl ou pa janm ekspire. Lè w rive a 2,4, ou kalifye pou lavi. Ok? Sonje sa. Ok. Kounye a la, lè w rive a 2,4 milyon PV sou tèt ou, ou kalifye pou lavi. Kounye a, lè gwoup dwat ou, gwoup de goch ou ap shopping pou 2 400 000 PV an total, ebyen, ou kapab fè 360 dola pou jounen an. Ou vle fè sa chak jou nan rezo w, w ap fè 360 dola chak jou. E pa bèl bagay? Ebyen. So, kounye la, rès lajan yo, kounye a, lè w vin yon exclusive distributeur, ou a 2,4, ebyen, ou pa bezwen lòt montan yo. Sa vle di, lè ekip ou ap bay 6 milyon PV a goch, 6 milyon PV a dwat, Atomy pa mande w pou met 6 milyon PV sou pèsonèl ou. 2,4 milyon PV a, ou gentan elijib pou fè tout rès lajan ki genyen pou fèt nan komisyon jeneral la. So, 6 milyon PV a goch, 6 milyon PV a dwat, ba w 600 dola pa jou. 600 dola. Ou vle fè 600 dola pa jou nan Atomy? Ebyen, travay avèk ekip ou pou w kapab jenere 6 milyon PV a goch, 6 milyon PV a dwat. Kounye a, lè w rive a 20 milyon PV a goch, 20 milyon PV a dwat nan ekip ou, ebyen, w ap fè 1000 dola pa jou. 1000, ou vle fè 1000 dola? Hey, sa depan de ou. Travay avèk ekip ou pou kapab jenere 20 milyon PV a goch, 20 milyon PV a dwat, pou kapab fè 1000 dola chak jou. 50 milyon PV a goch, 50 milyon PV a dwat, ou kapab fè 1200 dola pa jou. So, sa vle di, an total, ou kapab fè yon revni de 35 000 dola de revni nan komisyon jounalyè sèlman. Tande? Pou mwa. 35 000 dola pou mwa, pou nan revni e komisyon jounalyè la sèlman. Ok, sa se premye pati ke ou kapab jenere revni nan Atomy. Ok, komisyon jounalyè la. Gen anpil moun ki pase outre de komisyon jounalyè la, yo pa peye atansyon avèk back office yo pou yo kapab jenere lajan sa a. E se 44 pousan ke l ye. Ok? So, tout biznis lan chita la a. Depi w ap matche pwen sa yo, w ap fè kòb sa yo, asosye w ap fè yo tou, ebyen, nivo ki nan mastership yo, ou pa gen pwoblèm avèk yo. Ok, so komisyon jeneral. Lòt fason e ke pou fè a jenere revni nan Atomy, se bonus mastership yo. Yo ba w yon lòt 20 pousan ankò lè w pran nivo nan konpayi an. Alò, gen 7 nivo nan konpayi Atomy an. Sales Master, e Diamond Master, Sharon Rose Master, Star Master, Royal Master, ok, e Crown Master, Imperial Master. So, Sales Master, ou bezwen jenere 2.5 milyon PV agoch, 2.5 milyon PV nan gwoup dwat ou, e ou kapab fè yon revni de 2000 dola pa mwa, ok? Diamond Master, lè w genyen chak nivo w fin pran, ede 2 asosye agoch ou, 2 asosye adwat ou pran menm nivo avè w, epi ou menm w ap pase a nivo answit la. Diamond Master, ou bezwen 2 Sales Master agoch ou e adwat ou, w ap fè 4000 dola minimòm pa mwa. Sharon Rose Master, ou bezwen 2 Diamond agoch, 2 Diamond adwat pou kapab fè yon revni minimòm 10 000 dola pou mwa. Star Master, ou bezwen 2 Sharon Rose Master agoch e adwat pou w kapab jenere 20 000 dola pou mwa, pa mwa. Royal Master, ou bezwen 2 Star Master agoch, 2 Star Master adwat pou kapab fè minimòm 30 000 dola le mwa. Crown Master, ou bezwen 2 Royal Master agoch, 2 Royal Master adwat pou kapab jenere 40 000 dola pou mwa. Epi Imperial Master, 2 Crown agoch, 2 Crown Master adwat, ou kapab fè 50 000 dola minimòm le mwa. Ok? Paske nou genyen Imperial Master an Kore di Sid k ap fè 450 000 dola le mwa. Konpayi an trè saj, li ba w vrèman yon minim de kòb li montre w ke w kapab fè, men gen plis ke sa. Ok? Ok, men kijan e ke pwomosyon mastership yo fèt. Alò, nou te ba ou l an gwo, men kounye a n ap ba ou l imaj yo pou w wè kijan e ke nivo yo, 7 nivo sa yo, kijan w pran yo nan Atomy. Premye nivo a ki se Sales Master a, ou bezwen 700 000 PV sou tèt ou. Ou bezwen 2.5 milyon PV agoch, 2.5 milyon PV adwat. Se yon kesyon de pwen Sales Master a ye. Ok? Kounye la, lè w fè sa pandan kenzèn, pandan yon sesyon de 2 semèn, du premye o 15 oubyen du 16 o 31, oubyen lè 2, ok? So, mastership la, e mastership bonus lan, se 2 bonus pa mwa, kòm m te di nou, ok? Lè e ke du premye o 15 epi du 16 o 31, ou jenere 2.5 milyon PV agoch, 2.5 milyon PV adwat, ou gen 700 pwen sou tèt ou, ou se yon sales master. Konpayi an, talè nou pral montre w kisa w pral jwenn lè w sales master. E Diamond Master, chak nivo ou fin pran, ede 2 asosye agoch, 2 asosye adwat pran nivo ke w te ye avan an, epi se konsa w ap gradye nan pwochen nivo a. Ou te Sales Master, ou pral ede 2 Sales Master agoch, 2 Sales Master adwat, epi ou mete 1 500 000 PV sou pèsonèl ou, ou vin yon Diamond Master. Lè w fin Diamond Master, ok, ou pral ede 2 asosye sa yo monte Diamond Master menm jan avè w, ou menm w ap pase a Sharon Rose Master. Men, fò w monte pwen pèsonèl ou a 2.4 milyon PV epi w fini. Ou gen 2 Diamond agoch, 2 Diamond adwat, ou se yon Sharon Rose. Lè w fin Sharon Rose, ou ede 2 asosye agoch, 2 asosye adwat vin Sharon Rose tou, ebyen ou monte Star Master. Trè senp pou pran nivo nan Atomy. Apre sa, ou fin Star Master, enben ou pral ede asosye w yo fè 2 Star Master, e 2, 2, 2, 2, 2, 2 nivo yo. De Star Master a goch, de Star Master a dwat, ou vin yon Royal Master. Ou Royal Master, enben, al ede de asosye a goch, de asosye a dwat. Vin Royal Master menm jan avè w, ou Crown Master. Lè w fin Crown, w ap ede de asosye a dwat, de asosye a goch. Pran Crown nan, ou menm ou Imperial. Kote sa ke nou pa ka fè a? Nou kapab. Trè senp, se yon biznis ki trè senp, pa de konplikasyon, sèlman ede asosye w ki anba w yo pran nivo yo, epi ou menm pou kapab grandi, pou kapab pran next nivo, e pou kapab grandi, pou kapab pran nivo answit la ou menm nan Atomy. Ok, so men kado ki vini avèk pwomosyon yo. Lè w atenn Sales Master, konpayi an ba w yon bwat hemohim, yon evening care set avèk The Fame, yon afè de 400 dola an pwodui, ok. Lè w Diamond Master, yo ba w menm valè pwodui yo, epi avèk 1000 dola e pou kòm kado, ok. Avan yo te konn bay computer, kounye a yo ba w 1000 dola pou ou menm w a fè chwa de computer w. Lè w pran Sharon Rose, yo ba w 2 tikè de vwayaj, e 3 nwit 4 jou, epi yo ba w 2000 dola bonus cash. Lè e ke ou Star Master, yo ba w 4 tikè de vwayaj, ok, 3 nwit 4 jou, epi 10 000 dola bonus cash. Lè e ke ou Royal Master, ebyen, yo ba w 4 tikè de vwayaj, 50 000 dola bonus cash, yon bèl, e alò, yo ba w 1000 dola pou ou lwe yon vwati, epi 2000 dola credit card chak mwa, ok? Lè w Crown Master, yo ba w 4 tikè de vwayaj, epi 300 000 dola bonus cash, yon bèl vwati de luxe, epi avèk 5000 dola credit card chak mwa pou tout rès vi w. Lè w Imperial Master, yo ba w 4 tikè de vwayaj, 1 milyon de dola bonus cash, mezanmi. Yo ba w machin, yo ba w yon lòt vwati, men machin sa a, li menm li vini avèk tout chofè l. Apre sa, yo ba w yon ofis a tout sekretè li. Alò, yo peye sekretè a pou ou chak mwa. Epi yo ba w 10 000 dola credit card pou tout rès vi w, 10 000 dola chak mwa. Mezanmi, men prèv la, nou gen tout moun ki te pran Imperial Master yo, men CEO a k ap bay twofe Imperial Master. E premye moun ki te Imperial la, se yon dam ke l ye, ok? Epi yo ba w 1 milyon kwè de dola bonus cash, e nou wè CEO a k ap prezante 1 milyon de dola la bay moun yo sou stage Kore a. Ok? Nou osi genyen lòt sesyon, lòt pwomosyon ke konpayi an ba ou, se lè e ke ou pran, alò, se to de lajan ke w ap fè nan Atomy, yo mete w nan yon klèb. Kankou si w fè Automatic Sales Master chak 12 fwa pandan yon ane, ou kalifye Sales Master pandan 12 fwa pandan yon ane, ebyen yo kouwone w e yo mete w nan klèb Auto Sales Master Club. Auto Sales Master Club se lè ou ke e ke ou fè, ou kontinyèlman ap, you know, rekalifye Sales Master minimòm 12 fwa pandan ane a, yo ba w pen sa, ok? Leaders Club, se lè w fè 100 000 dola minimòm and plis, 100 000 dola, yo mete w nan Leaders Club, yo voye pen sa ba ou. So, mwen menm mwen te pran Leaders Club member a, e lè m t ap fè 100 000 dola pa ane, ebyen, yo ban mwen yon pen Leaders Club member. E kounye a, mwen nan Royal Leaders Club member, kote Royal Leaders Club member, se moun k ap fè minimòm 200 000 dola e plis. Ebyen, mwen menm m se yon Royal Leaders Club member. Ok, mwen Royal Master epi mwen yon Royal Leaders Club member nan konpayi an. So, 200 000 dola minimòm e plis. Ok? Twazyèm, e, alò, katriyèm penn nan ke klèb la ke nou genyen nan Atomy, se Crown Leaders Club, se lè w ap fè 400 000 dola pa ane nan konpayi an, y ap kouwone w kòm yon Crown Leaders Club. E Imperial Leaders Club, se lè e ke ou ap fè 800 000 dola pa ane nan konpayi Atomy an. Mezanmi, Atomy genyen nan men l. Gen sou tab la pou tout moun. Nou kapab fè l, degaje nou, nou kapab. Ok? So, nou kapab, youn nan klèb sa yo, 400 000 dola, 800 000 dola, gen sou tab la pou tout moun. Ok? E nou gen yon sistèm de reyisit nan Atomy, se yon sistèm de fòmasyon. Nou gen Zoom meeting, e nou gen reyinyon an liy, nou gen fòmasyon an liy, nou gen anpil lidè nan konpayi an ki fè de klas pou nou, pou nou kapab aprann, pou nou kapab kenbe motivasyon nou, pou nou kapab envite pwospèk nou yo vin gade prezantasyon de plan Atomy an. Ok? So nou gen tout sistèm, nou gen one day seminar ke Atomy, konpayi an li menm, headquarter a fè seminè pou nou yon fwa pa mwa, ok, nan Zoom, nan YouTube. E yo menm tou, chak 2, 3 mwa, yo mete Success Academy pou nou, kote ke nou kapab envite tout moun vin patisipe, vin wè kisa ki Atomy an. Pran avantaj de tout fòmasyon sa yo, de tout seminè Success Academy, pou nou kapab kenbe ekip nou motive, pou nou kapab aprann de pwodui yo, aprann de konpansasyon, aprann e kenbe ekip nou an vi pou nou kapab avanse e fè gwo siksè nan konpayi an. Nou ankadre ekip nou anpil, Ayisyen pa nan ke kamyonèt la nan biznis sa. Ok? So, Ayisyen ap fè gwo aktyalite nan konpayi Atomy. Ok? So, se te yon reyèl plezi pou mwen, pou m te kapab pataje konpansasyon de plan Atomy ansanm avè w. Mèsi.